Papa, rive nan zòn sa, fè yon travay espesyal. Papa, pandan w ap padone peche chak moun. Tanpri, Pè, tande kri kè nou k ap leve sou, k ap leve vè le twòn de gras ou, Senyè, pou nou mande w pitye, pou nou mande w gras, Papa. Tande kri kè nou, Senyè. Nou konnen w tande priyè nou. Nou konnen w padone peche nou yo, Senyè. Tanpri, fè nou gras, o non de Jezi, nou t'en prions. Amen. Si w te lwen ou mèt avanse amèn. Leve men w kriye mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Oh m pa byen tande w m pa byen tande w. M bezwen fanm ki vanyan la aswè a. M bezwen gason ki vanyan amèn. Leve men w kriye beni swa Letènèl. Oh m manke tande w pi rèd. Leve men w di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Kriye amwe. Kriye glwa. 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 Jesus. Ou kapab chita. Alelouya. Aprè midi a. Konbyen moun ki swaf levanjil aprè midi a? E konbyen moun ki anvi tande levanjil Bondye aprè midi a? Si w anvi tande levanjil, leve men w sèlman di beni swa Letènèl. M vle yon moun di sa nan sal la, di Senyè pale avè m. Di Senyè pale avè m. Di Senyè pale avè m. Di Senyè ou mèt pale. Sèvitè w la ap tande w. Si se sèvant lan, di sèvant la ap tande w. Si se sèvitè a, di sèvitè w la ap tande w. Di Senyè pale avè m. Di Senyè ou mèt pale. Sèvitè w la ap tande w. Alelouya. Legliz, Bondye beni w yon twazyèm fwa. Alelouya. E avan menm nou ouvri liv, nou, il faut que nou entwodui nou dabò, nou di kiyès nou ye. Mwen rele Frè Jackson Jean. Apot Jackson Jean. Alelouya, Jackson Jean. Nou soti Petite Rivière de l'Artibonite. Si gen moun Latibonit ki la, mwen salye w espesyal. Lòt yo pa bezwen fè jalouzi non. Men se yon salitasyon espesyal mwen pase ak tout moun Latibonit ki la. Amèn. E aprèmidi a mwen kontan prezan avèk nou. Mwen kontan pa bò isit ansanm avèk nou. Nou abite Estancia del Yaque, nou pèsevere nan legliz Pastè Verneis, nou osi gen ti surnom ki se Ocelus plis moun rekonèt. E nou gen Pastè Gilbert Lorestil ki se youn nan papa nou, ki se youn nan zanmi espirityèl ke nou genyen depi Estancia del Yaque. Nou p ap fè twòp literati, nou vle pote kèk pawòl ke Bondye te mete sou kè nou pou nou te pote pou ou aprèmidi a. E n ap ouvri liv nou avèk mwen silvouplè trè trè rapid. Alelouya. Nou kapab kanpe, nou mèt kanpe, nou mèt fè yon ti kanpe, nou p ap twò anmède nou non, sèl kanpe sa n ap fè. Dènye kanpe n ap fè. Nou li konsa dans le nom de Jésus. Entrez par la porte étroite, car large est la porte, spacieuse est le chemin qui mène à la perdition. Et il y en a beaucoup qui entrent par là. Mais étroite est la porte, resserré le chemin qui mène à la vie, et il y en a peu qui le trouvent. Ban m li an kreyòl, silvouplè. Nou mèt reste debou, wi. M ka plis. Antre nan pòt jis lan. Matye 7, vèsè 13 a 14. Alelouya, nou jwenn li. Antre nan pòt jis la. Paske pòt ki laj la, chemen ki fasil la, ap mennen nou tou dwat nan lanmò. Gen anpil moun ki pase ladan li. Men, pòt ki jis la, chemen ki difisil la ap mennen nou tou dwat nan lavi. Pa gen anpil moun ki jwenn li. Ou kapab chita. E mesye nou mèt avanse wi, nou pap deranje, nou ka avanse wi. Nou ka avanse pi bon isi, nou ka mal tande. Alelouya. Dakò, pa gen pwoblèm. Alelouya. Bondye beni nou legliz. Nou pa vin fè komantè sou liv ke nou sot li lan, men nou vin, nou vle pote pawòl la jis ba ou. Di moun ki bò kote w la, pòt jis la. A, m pa tande w, di pòt jis la. Di pòt jis la. E pòt laj la. Di gen de chemen nan lavi a. Di gen de chemen nan lavi a. Men se ou k pou chwazi. Di gen de chemen nan lavi a. Men se ou menm ki pou chwazi. Alelouya. M gen zen pou nou aswè a. Premye zen m gen pou nou an, Jezi pa lwen pou l retounen. Sa se premye zen. Depi avan nou rive depi dan le Jenèz, arive Matye, Bondye plase de chemen devan lèzòm. Bondye mete de chemen devan lèzòm. Nan Jenèz chapitre premye, lè Bondye kreye syèl yo avèk latè, epi li mete Adan kòm yon òm ki pou travay nan jaden an. Lè nou fè yon kout pye pi devan, Bondye, ki sa l fè? Li mete de chemen devan lèzòm, asavwa, l'arbre qui fait connaître du bien et du mal et l'arbre de vie. Pyebwa ki bay lavi a avèk pyebwa ki fè konnen sa ki byen ak sa ki mal la. Èske pèp Banèg ap tande m aswè a? Ebyen ki sa k pase? Anpil moun di ke se t yon ak seksyèl ki te komèt pandan Èv ansanm avèk Adan te rive peche dans le jardin d'Eden. Anpil moun di tou se te de pye zaboka, gen moun ki te menm di se te de pye pòm. Tout sa se fake. Di moun bò kote w la tout sa se fake. A ou mèt di l sa, di tout sa se fake. Alelouya. Ebyen ki sa k pase? M ap fè yon ti kout komantè avèk ou avan m antre nan pawòl la avè w. E nan syèl yo, m oblije di syèl paske gen 3 syèl. Premyèman, Bondye ki se le Pè, Pitit la ki se Jezi le Fils, e le Sentespri avan se te se yon komite. Yon komite ki gen 3 moun ladan l, ki se Papa a, Pitit la, avèk Sentespri a. Èske legliz vle avè m aswè a? Men, Satan Ledyab, ki te gen bèl non, ki se te l'astre brillant, mesye sa a, se te li menm ki te plase kòm katriyèm pèsonaj. Se misye ki t ap egzekite tout sa Papa a, Pitit la avèk Sentespri di. Depi yo pale, se mesye sa ki la kòm katriyèm pèsonaj ki pou egzekite sa yo di a. Ebyen, sa k vin pase, bagay la vin gate. Misye santi li gon pouvwa ki depase limit. Misye santi li gon pouvwa ki twòp. Ebyen, misye deside mande pou l al konstwi yon wayòm, amèn, ki pi wo Papa a, ki pi wo Pitit la avèk Sentespri a. Ah, se dañó la cosa. Pero pasó algo. Di m qué pasó. Nou mèt di m qué pasó. Qué pasó? Di m qué pasó. Pou poze m kesyon. Di m qué pasó. Ebyen, papa a di non, bagay la pa ka fèt konsa. Li presipite misye avèk tout zanj rebèl yo. Se sa ki vin kale dèzespri dan lo, gen dyab, amèn, ki nan dèyè pye bwa, eksetera, sa ki nan sous dlo, sa ki pa t ni pou Satan, lè Bondye t ap presipite yo anba, sa ki pa t ni pou Satan, ni pou Bondye, ebyen se yo menm ki reste anlè. Sa k vin pase? Bondye te mete yon pye, de pye bwa, ki se les deux chemins de la vie. Chemen ki fè konnen byen avèk mal la, ki se l'arbre ki fè konnen du bien et du mal, avèk l'arbre de vie. Ebyen, Satan ledyab, ki sa l fè? Piske misye li menm li te gentan atè, ki sa l fè? Li, piske l t ap chèche yon glwa, depi anlè a l pa t ka jwenn li, ebyen l desann, li pase, li enkane nan tèt sèpan an, ki se te bèt ki te plis rize nan jaden an, li jwenn pozisyon l antre nan tèt sèpan an, epi l pase, l al mimire nan zòrèy Èv. L al kreye dè dout nan tèt Èv. L ap plase dout nan tèt Èv pou l fè Èv kwè yon lòt bagay. Ebyen, se diferans sa ki genyen de de pyebwa ki fè konnen byen avèk mal la, avèk pyebwa ki bay lavi a. Èske legliz la avè m? Escuchen muy bien, Señor. Bondye sitèlman respekte libre arbitre lèzòm, li sitèlman respekte w, li kreye w se pou ba l glwa. Èske legliz la? Bondye kreye lèzòm pou ba l glwa. E m pral di w yon bagay, menm zanj yo ki anwo nan syèl la, lè y ap adore Bondye, yo adore Bondye pi byen pase w, men Bondye pran plezi plis nan adorasyon pa w la ke adorasyon zanj yo. Hum, bagay la gate. Ou pa t konn sa. Sa k vin pase? Alelouya. Satan pase nan tèt koulèv lan, sèpan an, ki se te bèt ki te plis rize nan jaden an, li fè mesyedam yo pèdi fridòm sa. Men non, Bondye gen pou l al releve lèzòm ankò, pou l mete lèzòm kanpe sou de pye yo ankò. Se sa k fè anpil fwa, ou wè lòt la di w non, yo toujou nan kont, nan diskisyon de la Bible, de la parole de Dieu. Yo di w a non, sa pa anyen, pa ti bal mwen, Jezi w ap sèvi w menm, se pastè w ye, se sesi, se sela w ye. Non, ou pa bezwen okipe w, m pral vin avè w nan pawòl la. Nan Matye 7 vèsè 13, Bondye ap pale toujou de de chemen dan lavi. Li di ke chemen ki etwat la, ki se chemen ki pòt ki jis la, amèn, avèk pòt ki laj la, li bay di de diferans. Yon pòt ki laj avèk yon pòt ki jis. Nou konnen ke yon pòt ki jis, li pa ka gen yon chemen laj ladan l. Èske m manti? Yon pòt ki laj, li pa ka gen yon chemen ki jis ladan l. Pòt laj est égal chemen laj, pòt jis est égal chemen jis. Anpil moun toujou di, a mwen menm m ap tann Jezi tounen. Anpil moun renmen dènye rezilta a. Anpil moun toujou renmen ke lè Jezi vini yo pral jwi nan syèl. Èske w fè volonte Bondye pou w al rejwi nan syèl la? Non. Pa bliye ke li di anpil moun gentan antre deja nan pòt ki laj la. Men pòt ki jis la, pe moun jwenn li. Sa vle di mwens moun jwenn pòt ki jis la, men plis moun gentan antre nan pòt ki laj la. Ah, tande diferans lan. M vle w klè de sa m pral di w la. Pòt ki laj la, kisa l ye? Alelouya. Kisa pòt ki laj la ye? E kisa pòt ki jis la ye? M pral ba w diferans de de chemen dan lavi. Pa bliye ke la pawòl de Dye pa di ke pe moun gentan antre nan pòt jis la deja, men li di pe moun gentan antre, sa vle di mwens moun gentan antre e poko, li pa di mwens moun gentan antre nan pòt ki jis la, men li di plis moun, anpil, anpil moun gentan antre nan pòt ki laj la deja. Men l pa di mwens moun gentan antre nan pòt ki jis la. Li di mwens moun jwenn pòt jis la e plis moun gentan antre nan pòt ki laj la. Kopye byen sa m pral di a. Pandan w chita la, ou jwenn pòt jis la. Ou menm ki gen chans pou ap tande la parole de Dieu k ap pale aswè a, ou jwenn pòt ki jis la. Li anfas ou. Ou gen tout desizyon kounye a pou chwazi. Bondye sitèlman renmen lèzòm, li sitèlman, amèn, respekte lèzòm, kisa l di nan Detewonòm chapitre 30, dans le verset 15 à 16, sa l di pèp Izrayèl la? Li di pèp Izrayèl la, Mwen mete malediksyon avèk benediksyon devan nou. Li mete, mwen mete malediksyon yon bò, mwen mete benediksyon yon bò, men se nou menm ki pou chwazi. Hum! Wou! Mwen mete malediksyon yon bò, mwen mete benediksyon yon bò, men se nou menm ki pou chwazi. Epi l rive nan vèsè 19 avèk 20, ki sa l di? Li di, M konseye nou chwazi lavi, tande. Bagay la rèd. Èske nou konprann sa m ap di a? Li di, Mwen konseye nou chwazi lavi, tande. Bondye pa sèlman mete de chemen devan lèzòm pou l di w chwazi, men l tou di w men sa ki bon an, men sa ki mal la. Epi li di w konsa, mwen menm se pa m nan ki bon, men m konseye w chwazi pa m nan pito. Li pa lage w konsa tankou yon moun ki pa gen ga, tankou yon mouton ki pa gen bèje. Li pa lage w kòm yon timoun, li pa lage w kòm òfelen. Li pa lage w kòm yon moun ki pa gen papa, ki pa gen paran. Men non, li jis mete chwa a, se ou menm k ap fè l. M vle di legliz aswè a, oubyen pèp Banera a. Legliz Galile. Legliz Galile. Legliz Galile. Alelouya. Genyen yon sèl desten. Men genyen de chwa. Wè, chwa ou fè jodi an, se li menm k ap detèmine fiti w demen. Èske legliz mwen konprann sa m ap di a? Mwen di chwa ou fè jodi a, se li menm k ap detèmine fiti w demen. Alelouya. Bagay la rèd. Anpil moun di kwè Jezi vini mwen map plo m ale. Anpil moun di bon mwen menm mwen m kwè pase m kwè m kwè. Pòt ki jis la genyen de li gen de prensip pou respekte ladanl. Men pòt ki laj la ou ka fè sa w vle, ou ka gen de twa kat fanm, ou ka fè sa w vle, ou ka al kote w vle. Lè w vle, jou w vle, fason w vle, mache ladan l. Pòt ki laj la, amèn. Men pòt ki jis la, amèn. Piske w ap mache ladan l, ou gen de règ ou sipoze respekte. Ou gen de travay ou sipoze fè, amèn, pou w antre nan pòt ki jis la. Se pa di m ap dis, m ap dat epi m pral antre nan pòt ki jis. Non. Atansyon. Ou sipoze asepte tout sa amèn y ap di sou do w lòske w ap sèvi Bondye. L ap pale de lemond, l ap, Bondye, nou pa vle di lemond, l ap pale de moun ki pa gen Jezi nan lavi yo, e l ap pale de moun ki asepte Kris la kòm Sovè li. Mwen te ou menm, moun ki pa gen Jezi nan lavi l la, m pa ka oze m di ke ou p ap sove, sa pa, sa se, mwen menm kiyès mwen ye pou m di travay sa, m pa ka di sa, m pa ka di w sa. Men, Bondye mete nan kè m pou m vin di w aswè a, aprèmidi a, nan Banega, nan legliz Galile. Alelouya. E sa ou chwazi jodi a, se li menm k ap detèmine fiti w demen si Dye vle. Piske w t ap viv, alelouya, malgre w t ap koute la parole de Dieu, malgre la parole de Dieu antre, parèt anfas ou, malgre la parole de Dieu, amèn, Bondye ap frape pòt kay ou. Ou pa vle obeyi avèk vwa Bondye. Demen si Dye ve, li pral poze w kesyon, li pral di w kisa w te fè avèk pitit, san pitit gason m nan ki te koule sur le bois du calvaire pou ou a. Kisa w te fè avè l? Sa w te regle avè l? Kòman w pral reponn li? Kijan w pral reponn li? M ta renmen legliz Galile di m kijan l t ap reponn kesyon sa a. Se pa mwen menm non k ap di l, men se la parole de Dieu k ap di l. M pa vle di w tou se labib k ap di l, men m di w se pawòl Bondye k ap di l. Alelouya. Bagay la grav. M vin di w toutotan ou jwenn la parole de Dieu ap pale nan zòrèy ou, se Bondye menm k ap pale avè w. Si w pa vle di, si w pa vle kwè sa, ban m repete l ankò. Toutotan la parole de Dieu, ou jwenn chans, ou ka koute, ou ka tande sèlman la parole de Dieu k ap pale, se Bondye menm k ap pale avè w. Paske l gon travay li bezwen fè nan lavi w. Bondye bezwen de jèn gason ki gen kouraj, ki gen pwa, amèn, ki pou travay pou li. Plezi a dous se vre. Plezi a dous. Bal la dous. A, de twa kat fi nan otèl agoch adwat li dous. Plezi a bèl. Pandan w la, men se demen ou pral peye bagay la. Bagay la pral rèd devan w. Se pa fòt mwen. Se pa sa m te ka vin di w. Men se sa Bondye vle di w aswè a. Bagay la bèl anfas ou. Plezi a bèl anfas ou. Alelouya. Fè sa w vle bèl devan w. Ou kay bòkò lè w vle. Yon ti mouchwa nan pòch ou, ou kapab panse se yon bagay li ye. Tout sa se pòt ki laj la. Anpil moun gentan antre ladan l deja. Men l di pòt ki jis la, mwens moun jwenn li. Sa vle di pandan w chita la, amèn, ou gen chans pou tande pawòl Bondye a nan zòrèy ou, ou gen tout chans ou pou di Bondye men mwen. Menm jan avèk anfan pwodig nan Mak, nan Mak chapitre 11, se sa? Mak chapitre 11, 15? Lik, 15, 15. Lik chapitre 16 tou. Alelouya. Pandan ti eleman an te santi l twò byen lakay papa l, anpil manje an abondans, anpil manje an abondans, bagay yo bèl nan men misye. Men se te de pitit papa a te genyen, epi sa k vin pase, misye santi l twò alèz, yon lè l rele papa, li di, A papa, m santi m pa ka rete ankò, ou mèt ban m byen pa m ki apatyen a mwen menm, m ap kite kay la. Kisa misye fè? Bon, papa pa fè tèt di avè l. Papa separe byen yo avè l. Epi misye pati nan yon peyi byen lwen. Misye al banboche. ansanm avèk fi agoch adwat. Misye ap byen vire, lajan nan men l l ap gate lajounen kou lannwit. Enben, ki sa k vin pase? Gon aprè yon kantite jou, yon kantite tan, gon grangou ki vin parèt total kapital nan peyi kote misye t ap gaspiye byen yo. Nan peyi kote misye t ap byen vire avèk lajan l panse s on afè ke l te ye. Gon grangou total kapital ki vin parèt nan peyi kot misye te ye a. Epi misye vin santi l nan bezwen atò. Misye grangou, li pa jwenn manje pou l manje. Tout lajan vin fini, misye pa konn sa pou l fè. Epi misye oblije pran forè pou li, l al lwen. L al chèche travay. Lè l rive, li jwenn yon mesye se nan pak kochon misye mete l ap travay. Epi se nan manje kochon yo li t ap manje. A, bagay la te grav pou misye. Bagay la te di. Epi pandan misye kanpe, l ap reflechi. Manje nan manje kochon yo, se pa paske l te gen dwa fwe men pran nan manje kochon non, men se tout an soudin. L ap veye kwè mèt la pa la pou l met, pou l pase men pou l pran yon ti bagay pou l manje. Bagay la te rèd pou misye. Epi misye kanpe, misye di, Waw, lakay papa m gen anpil moun k ap travay avè l. Gen manje an abondans. Ebyen, mwen menm mwen isit la, m ap mouri avèk grangou. Bagay la touche kè misye. Lè misye ap sonje, waw, jan m te konn ap viv. Jan m te konn ap viv. Pou jodi a, men se nan manje kochon m ap manje. Se pa menm dwa m genyen pou m manje nan manje kochon an non. Men se tout an soudin m ap veye pou m pran yon ti bagay nan manje kochon pou m manje. Bagay la rèd pou misye. Epi misye kanpe, li di, bon, m ap tounen lakay papa m. M ap di papa m, mwen peche kont Bondye nan syèl la e m peche kont li menm. M pa dign, mwen pa dwat pou m kòm pitit li ankò, men l mèt jis resevwa m kòm youn k ap travay lakay li. M ava byen, m ava mye, m ava santi m alèz. M pa bon ase pou m ta di, Papa, men mwen kòm pitit ou. Men ou mèt pran m tankou youn k ap travay lakay ou, m ava santi m miyò. Epi se la, misye leve vrèman. Li leve, l met gason sou li, l leve l ale. Epi nan chemen byen lwen, papa wè misye k ap vini. Epi papa kouri. Alelouya. Papa fut ému de compassion. Se sa w sot la. Papa kouri l al rankontre avèk pitit la. Epi l anbrase pitit la. M pa bezwen di w kòman papa a t ap vèse des larmes sou zepòl pitit la. Papa ap kriye, pitit la ap kriye. Men papa k ap kriye a, li pouse yon kri de emosyon, yon kri ke l te, yon anvi ke l te gen pou l te kwaze avèk pitit la ankò. Paske sa fè lontan l pa wè l. Li menm panse pitit la mouri. A! Lè m di w sa, papa anbrase pitit la. Epi pitit la di, Papa, mwen peche kont Bondye nan syèl la. Mwen peche kont lame zanj yo. E m peche kont ou menm. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. M pa diy, m pa dwat pou m vin pitit ou ankò, men ou mèt resevwa m tankou youn k ap travay lakay ou. E papa di, li gentan kouri, li rele sèvitè l yo, li di, Rapid, kouri, fè vit, pote pi bèl rad la pou mwen. Papa voye chèche pi bèl rad li te genyen, li te rezève pou li. Li vin kouri, li mete l sou pitit la, li abiye pitit la. Pi bèl grenn bag li te rezève pou ka, pou okazyon espesyal la, li mete l nan dwèt pitit la. Epi li voye sèvitè l yo al chèche ti bèt ki te pi gra yo t ap jere pou okazyon ki pi espesyal la, al tiye l pou yo fete avèk pitit la. Paske li di, men pitit mwen te panse ki te mouri a, li retounen a lavi ankò. Pitit m t ap chèche lontan an. M panse e bèt sovaj te gentan dechire l deyò a. Li retounen ankò. Ann al fete. Bagay la te bèl. Bondye bezwen yon kè. Bondye bezwen yon kè. Amèn. Avèk yon ak de konsyans. Senyè men mwen. Sèl sa pou di. Senyè men mwen. Men mwen Bondye, men mwen Papa. M konnen m peche kont zanj nan syèl yo, e m peche kont ou menm. M peche kont ou menm, Bondye. Men mwen aprèmidi a, men mwen aswè a, ou mèt pran m kòm youn k ap sèvi w, kòm yon sèvitè w. Ou pa bezwen pran m kòm pitit ou. Ou pa bezwen gade m kòm pitit ou ankò. Ou mèt jis pran m kòm youn k ap travay lakay ou. Ou mèt jis pran m kòm youn k ap rann ou sèvis. Alelouya. Paske m pa pwòp ankò pou m kòm pitit ou. M pa pwòp ankò pou m youn, amèn, ki ka chita kòt a kòt avè w ankò. M pa youn, amèn, pou m, amèn, oh, ribo kande rebo sete. M pa youn ankò, amèn, ki ka, amèn, chita bò kote w ankò. Paske m pa pwòp, men w mèt pran m, amèn, tankou sa k ap travay avè w, e m ava pi byen la. Hey! Bondye bezwen yon kè. Bondye bezwen yon kè ki pou renmen l. Nan kat kwen mond lan, nan kat kwen legliz Galile, nan kat kwen Banega, Bondye ap chèche yon moun. Bondye swaf lanmou pa w la. Bondye swaf lanmou w nan kat kwen legliz Galile. Bondye ap drive, l ap chèche yon kè ki pou renmen l. Nan kat kwen legliz Galile, nan kat kwen Banega, Bondye ap chèche yon kè. Li swaf lanmou w lan. Li swaf adorasyon w. Adorasyon ap kache nan kè ou pa vle ba li a. Se sa l ap chèche. Se sa l ap mande. Se sa l bezwen nan men w. Li pa bezwen gwo dim ou yo. Li pa bezwen gwo ofrann ou yo. Li pa bezwen anyen nan men w, men l bezwen kè w sèlman. Li bezwen di sèlman, Senyè, men mwen. Men mwen, Papa, men mwen, tanpri, men mwen. Bondye bezwen adorasyon w yo. Bondye bezwen adorasyon w yo. Li bezwen kè w. Yon ak de konsyans sèlman sifi pou remèt tout ou menm, tout antyèman bay Bondye. E pa vin legliz vin pote gwo ofrann yo. Se pa gwo amèn nan, dim yo, se pa sa yo l bezwen nan men w. Men l bezwen yon kè. Bondye se sa l manje kòm nouriti. Se adorasyon, se louranj. Se sa yo l bezwen. Aswè a konbyen moun Banega, legliz Galile, k ap fè yon akt de konsyans, k ap vin remèt lavi l bay Bondye sa? Konbyen moun nan kat kwen Banega k ap vin di Senyè men mwen, ou mèt pran m pou m sèvi w. Mwen asepte abandone tout sa ke m te ye. Mwen asepte abandone tout moun ke m ye a pou m vin ne de nouvo, pou m vin sèvi w. Mwen asepte resevwa w jodi a, aswè a. Senyè, men mwen. Sèl sa w bezwen di. E se sèl sa w bezwen fè, di, Senyè, men mwen sèlman. Epi de bra l ouvri l ap tann ou. Pa gade sou peche ke w te konn fè yo pou sou zak ke w te konn fè yo. Pa gen moun ki diy. Men yon sèl bagay ou bezwen fè, di Senyè men mwen sèlman. Epi Bondye avèk bra l tou ouvri l ap tann ou. Lè w pote kè w ba li, Li avèk de bra l ouvri, l ap tann ou sèlman. Se ou menm ki pou fè aksyon an. Bondye ba w libète w, li renmen w anpil. Ou ka pa konnen konbyen lanmou Bondye santi pou ou. Ou ka pa konprann ki tip de lanmou Bondye santi pou ou. Men se ou menm ki pou fè yon jès avè l, di Senyè, men mwen tanpri pran m non. Ou pa bezwen pran m kòm pitit ou non. Men paske m pa dign, m pa pwòp vre. Ou mèt pran m kòm youn k ap sèvi w, k ap travay lakay ou. M ava pi byen la a nan prezans ou. E lòske w nan prezans Bondye, de men w anlè, kè w ouvè, Bondye ap pale atravè kè w. Bondye gen yon grenn bagay l ap kominike avè w. Bondye gen yon grenn bagay l ap di w. E se de la etan ou pral kòmanse wè chanjman ap fèt nan lavi w epi w repran plas ou ankò. Nou se de zanfan ki pèdi byen lwen Bondye. Nou se de moun k ale byen lwen Bondye, ki te nan tout debòch, nan tout bagay ki pa t fè Bondye plèzi. Men aswè a, sèl sa pou fè, pote ti rès kè a, pote ti rès sa k rete a, pote l bay Bondye. Bondye va fè yon wout ki pi meyè avè w. Nan kat kwen Banega, Bondye ap chèche yon kè ki pou renmen l. Bondye swaf lanmou nan. Bondye ap chèche lanmou nan. Bondye ap drive nan kat kwen Banega dèyè yon kè ki pou vin adore l. Èske w vle bay Bondye lavi w aswè a? Nan zye w wont lan se ladan l ou pral kriye demen. Nan zye ou wont lan se ladan l ou pral kriye demen si Dye ve. Se pa mwen k di l men se la parole de Dieu ki di l. Nan zye ou wont pou parèt pou vin remèt Bondye lavi w aswè a, se ladan l ou pral kriye demen si Dye ve. Bondye bezwen yon jèn gason ki la. Bondye bezwen yon jèn gason ki pou vin remèt li lavi l. Bondye bezwen yon jèn fi aswè a ki pou vin remèt lavi l ba li. Yon ak de konsyans sèlman sifi. Annik parèt, di Senyè men mwen. Si w te entelijan w t ap kouri parèt epi w asepte towo sa a. Lè w nenpòt ki laj, nan nenpòt ki jis la, amèn. Prensip ou pral respekte yo malgre yo di. Malgre yo pa fasil vrèman. Men lòske w asepte, amèn, mare senti w avèk devan 13 bannann, jan nou konn di andeyò. Pase kòd lyann nan senti w.